Bonjour mon sovalantique et bienvenue dans mon nouveau vidéo donc la vidéo ça nous braille présenter la liste officielle de Haïti pour les matchs barrage l'équipe de Rico on eu bien ça c'est liste officielle pour barrage non qui a fait le 7 février prochain c'est pour qu'on liste officielle pour équipe qui, pour les joueurs qui va jouer et les compétitions donc qui sont fois nous qualifier E kouchan ki gen ou lot lis, yo kaba vwe manke nan lis sa Pa gen prezans Rouzou Bojela, Rouzou Bojela nou wapre nan Nan derni match li de fet fasa ekip Kostarika e Ki pou pou distansyon fasa Abit nan E ki depon Kato Rouj, dok Rouzou Ki ou fofè pou matcha kouzine Kato Rouj sa Dok Rouzou Bojela se shir ki ap prezans E nan gòl ke ou sa si titwa nou kalifi E mwen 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 bose ki prezans Rouzou Bojela se ap yon ato Et les vrais qui n'ont pas de baisse, et a pas là c'est vrai. ni gens baisent, même pas cette expérience. Vous avez mangé là, c'est tout, et pour. Et moi, que les joueurs ne gagnent pas de façon, j'aime toujours dire sur le balade. Vous avez mangé là, pas de commencer, car il y a une commune attaquante, plutôt comme yo. Et latéral gauche, c'est aux autres qui sont joueurs qui polyvalent. Et c'est un avantage, qui sélectionne avec les gens, qui n'ont pas de joueurs en dedans. ki vremen ka pa bi boni nan pizyo pos, e do kon ba lwa nou lis, e ofisiyel ki riteni pou mach baraj fa ta ekipot rikosa, e pou mabame, e kon men me krap sa yo, krap sa ki, e, ki tena lis, e pou karat plenou jen ki pa plenou lis, ofisiyel lis final sa, do ki e kon gaten bu, e pa vremen gichan man se KDT is, ki lwa FC Miami, Gye oz lan Jouzef ki nan Aminanto, e na ki nan Omyonboaz, ki nan Florida National University, li e depri le koutch apon ekip lè, se yi kambèm to a bagèl za yo, li e sou akèmbe, e pi kom yi di fase, ge, nou gen kit lan lwi, nou konen tabè vore ne ekipman peliè, nou gen amon din per lwi nan esè di tè, nou gen oksan finè, ki si kinan ekipman peliè, ki son o ventèt, nou gen jwa nan fote esè di lè, nou gen di bo a, puis puis, notre une nouvelle tête qui est en Pothèse. Nous avons Joséphine levan qui est en Lille. Nous avons Chloé-Joseph qui est en Plaumastet. Et puis, nous avons Jasmine Villegré qui est en équipe Olympique Lyonnais. Nous c'est une nouvelle tête et Jasmine Villegré qui déjà fait partie du recoupement. C'est la première fois officiellement va jouer dans la compétition pour Haïti. Après ça, nous avons comme l'intérêt. Nous avons Karine Villegré qui est en Pierre F.F.C. Nou gen chen Rijedi, Yosilovs, loun gen Daniel Etiel, Sidade El Podog, loun gen Modrin, Mouriel, Kajunov, Grenoufout, loun gen Diana Pierre-Louis, Yosilovs, se pen gen Anissa Ibrahim, ki sou mouvel tet ki deja sou balad notife konen ki ap prezaktive joun paspori. Mwen pi kwa vantakad, ti pa wèman goun gwo chanjman, yon Balbant Bourisson se bache vwa lwi, FC Friouine, Yago Dezir, Boubili, Flos Sidalinga, Olimpik de Marseille, Kiki Joseph, Robin uh, Chigwendeski, Marcel Joseph, Capitaine Zimlit, et puis nous avons aussi Chez Sidomo, qui est une nouvelle, peut-être possession même, plus en bon, moins qui est intégrée au plan, et puis nous avons aussi Anne-Maurice, Capitaine de la Fraternité Universitaire. Et en écoutant les gens qu'on connaît, c'est Frédéric González, bah, moi moi-même, c'est pour la première fois, et nous avons une liste officielle qui sont vraiment, vraiment satisfaite, et nous capables de dire tout et les vraiment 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 des et des poids. Ils ont vraiment une liste côté un sérieux face à l'équipe des armes c'est vraiment, vraiment, et majorité de nous sont capables de dire en fait qui vraiment satisfait. Peut-être que nous avons dit présence de au contre la je de la

et il était joué avec une sélection mondiale de 2023 à médailles et Whitney m'a qui j'aime souvent dire et Whitney des connais la sélection juvénile et c'est pas même lui-même, ça fait on on va le dire Whitney qui pas performant du tout et on Whitney des physiquement qui t'as frappé qui est de nos jours qui joue à petit qui le petit niveau mais si on a raison passé qui cause, il est pas présent, mais sélection, c'est tout, depuis, le fait de qu'on s'arrête cette sélection, ça. Français, je dire, et, m'bossé, au-delà de ma télé, il plus de voix de travail, travail pour qu'on ne te passe, il y a plus il m'bossé, non, j'ai sélection, en fait, pour qu'on y a vraiment, il y a une grande concurrence, là, donc, il y a des joueurs qui abjouent, et qui régulièrement avec le Bio, ça va nous permettre de sélection, qui tout fait, qui est capable de chercher, déjà, ici, si on Mwen pe seleksyon ki nou zan zan, bas yon bol kèp sa Haiti, e nou men nou gète yon dar yon depanmen pou krisyon po ap fè, pou kontinye mète, pou mè pa ale nou kwaze avèk de zèkip ki panan nivou mè, pou mè pa oujèl nan defikite pou mè mbati yo, e yon e, e, pa pli, yon fok bol la se yon mète desan li, yon dòk so ap mète, yon bat yo pou kimbe nivou an, pou kontinye mète pi yon koto jop. Dok, yon akse yon ki malou izmò, e pi ap mè di alivè mèntò, pa fè pati di seleksyon wè yon payan. Je ne suis pas d'accord sur ça, parce tout le monde suis pas d'accord sur ça, parce que je ne suis pas d'accord sur et je ne suis pas d'accord sur ça, et je ne suis pas d'accord sur ça, et et puis l'autre absent, vous connaissez déjà, il y a habitant Joseph qui était déclaré faux fait pour la compétition, et comme il est là, il a commencé à faire quelques entraînements personnels sur le terrain, qui officiellement pour vous dans la compétition. Nou gen kre postat li jè abrisi avon men zè lan, nou gen jen ni fè ni maj se an samdi. En gwo, to ton jwè sa yo, e de jè ki konye sou a titirat e ekip la, ki pa plizne. E bò se mpa toun pimp toun, kwen mi nan pi an jwèvon, pan nan s final avon fòn li ki fè pon yo to piti. En jè pwè si wajoun la kwen mi an fwa to li, ki mi nan pi an jwèvon, mi pa kon wò ki nan seleksyon nou.

Se yi jwe zin yi karadwa yi la yi chen za, e ekip ni yu ki ta se goze, e kapab yi joulou an kon mentinan pou nou, se pou eski men pou surjou, saf ke li men yi plus difansif ki kon mentinan, bya ou nevo fizik, ou teknik ki rapidite, yi basen yon karab konti, e similak pou 11 rapide-rapide pou nou, pou te ki yon ki yon ki plati la kampit,

Dibwa bin yon yon la sepoze yon di fos Mou yon mou yon jaspli mou jil gen tou ki ap jen la ekip Yon yon ze o olympik lounen ki se kapiten Ekip we ze vje yon Mbwa si za akses yon ki dat Tit yon an yon ekip sa Epi yon mwen der yon ekip alon di fet se syou Di da an apel we Ki se yon yorjwez ki kouch Mwen kon yon alveste sou ba yon sili zi An sa yon ba yon mwen che di jen zi Yon mwen mouten mou yon Olot faw we ki kouch a yon me Jounm zi la mwen men mwen beswenelman, mwen mzatis fè denis finanza, mwen mzatis fè denis finanza, sio tout, sio si do mwen, mwen bade mwen pin li vweza, pin li vweza, teknik li, la pitit li vweza, poton, poton re kouban remayen namen, poton kouban remayen namen, mwen mwen bane ki soupan mwen mwen ting, mwen mwen kourin zi pi lopo zi, mwen yon last, mwen yon pweme fwa, mwen list leksionanswen mwen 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 konfyeb, Ou mè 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 kapten li vi yo zan, la komante a zin nou, ki so pa si li li sa, si tout fwa, jè mè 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 satisfe, sa. Eske, satisfe to, nap, tam, li li sa, eski mè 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 satisfe li li tou, nap tan li pou sou. Dok, e, lè ti, kou li ta wè la spoti yon, lè e, tout l'on vò ptet ki lè, la poten pou kom de jo, e, nam de jo, yè e, la bouche, yè la bouche li vi lè.